Mwen se Avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Nou jwenn anpil kesyon sou pwogram Pawòl an Plas la ke nou ta renmen reponn pou nou. Gen de kesyon ke nou ta renmen klarifye pou moun ki konn swiv nou e tande nou. Premye kesyon ke nou jwenn anpil, èske yon moun ki rantre san enspeksyon apre 17 jen 2014 ka elijib pou pwogram Pawòl an Plas lan? Pou le moman e pou jan pwogram sa a ye kounya, non. Fòk ou te rantre avan 17 jen 2014 pou w ka elijib pou pwogram nan. Dezyèm kesyon ke nou jwenn anpil, èske si yon moun poko marye avèk yon ameriken, men li te rantre san enspeksyon e li elijib pou tout lòt sa yo mande a, èske moun sa kapab elijib pou pwogram nan? Malerezman, pou jan pwogram lan ye kounya, non, on moun pa ka elijib si w poko marye avèk on ameriken. Sa vle di fòk ou te gentan marye avèk ameriken an avan 17 jen 2024 lè yo te anonse pwogram nan. Nou poko gen tout detay sou pwogram nan paske li poko pibliye sou sa k rele Federal Register la. Lè li pibliye, n ap gen plis detay sou sa. Epitou, sonje ke enfòmasyon sa yo se pa konsèy sou dosye pa w. Si w ta renmen konsèy sou dosye pa w, ou ka rele nou nan 954 278 93 32 pou pran yon randevou pou konsiltasyon. Ankò, nimewo a se 954 278 93 32. Mèsi.